Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè ou pral pran tan w san w chita tande ak gade videyo sa. Jodi ankò yn fwa se Drama HMI Magazine 509, chanèl paw la ki di ankò menm mwen menm nan ki ankò vit nan mikwo prezantasyon an, enfòmasyon ki pote baw pou maten swa jodi an, se konsènan pastè Amel Lafleur ki gen pou legliz li ap dirije. Église de Dieu Indépendante Porte Étroite, ki dirèkteman chita kò l lan zòn Dèlma 19, ebyen ki pou kounye a la kote m ap pale ansanm avèk nou an ap reponn kesyon lajistis konsènan yon zak kadejak li te fè sou yon jèn demwazèl 16 an, li menm ak kèk lòt djak legliz lan kòm swadizan di se priye yo t ap priye pou li ki di yo t ap siprime dyab nan lavi l. Ebyen avan nou ale pi lwen dan lè detay n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen toutalè. Jijman nan lakou dapèl Pòtoprens, nan yon òdonans li rann mèkredi pase a, prezidan lakou dapèl lan, mèt Nora Jean François, li deziye 3 jij pou kapab tande dosye sa definitivman. N ap raple devan kabinè denstriksyon, pastè Amel Lafleur avèk Michael Lissin te voye jete akizasyon sa yo byen lwen. Marc Guerson Philistin. Se te yon vandredi 17 fevriye 2017, jij enstriksyon Jeudilien Fanfan rann yon òdonans ki voye responsab legliz Endepandant Pòtetwat, pastè Amel Lafleur, ak dyak legliz li Jean Michael Lissin al jije devan tribinal kriminèl san asistans jiri pou detounman ak konplisite detounman minè swivan agresyon seksyèl sou yon demwazèl ki te gen 16 lane nan epòk la. Avoka pastè a fè apèl òdonans lan, depi lè sa a dosye a devan lakou dapèl. Se vre te gen yon ti pwoblèm nan konpozisyon tribinal la, finalman se mèkredi pase a prezidant lakou a nan yon òdonans chwazi yon lòt konpozisyon, kidonk dosye a an eta, li sèlman rete pou sinifye enkilpe yo. Ki kote istwa sa kòmanse? Kisa k te pase egzakteman? Nou gen randevou ak prezime viktim nan akonpanye avoka l nan yon espas sou Dèlma. Mwen se ansyèn viktim Pastè Amel Lafleur. Manman m a papa m yo te konvèti an 97. Alò, si m ka montre w sa nan pyès sa, m vin rankontre avèk Pastè Amel an 2003. Dabò, pou vin manm nan legliz Pastè Amel Lafleur, fòk ou fè sa yo rele Cure d'âme. Yon dokiman chaje paj, chaje kesyon sou lavi moun nan, menm sa w te konn fè nan pase w, ak yon lis demon, an fonksyon repons ou bay pou konnen ki demon ki nan tèt ou. Manman jèn fi a ak papa l te fè dosye sa a. Y ale pi lwen e de manyè detaye pou yo konnen ki tip de peche ke w te konn fè. E sa k fè ladan l yo te mande w ke si gen de demon misyonè, si w te konn vòlè, fò w di yo si w te konn vòlè, e fò w di chak tan w te konn vòlè, poukisa w te konn vòlè, konbyen fwa w te konn vòlè, si yo te ba ou ak si yo pa t ba ou. Answit, si w te nan mari moun tou, yo poze w kesyon. E se nan dat 12 avril 2006, pastè Junior Remy, sou lòd pastè Amel, fè cure d'âme pou minè a nan epòk la. Nan lis demon ki nan fèy la, tout tcheke pou tifi a. Pa ta di se dyab la menm ki prezan nan asanble. Tankou se te yè, li pa bliye anyen. Yo di ke m te posede pa Erzulie, Freda, Damballa, Simbi. Donk, se, men se yo menm. Se yo menm ki bay pwòp dyagnostik yo, san ke m pa konnen èske yo se dè demonolog, èske san ke m pa konnen pa kisa yo pase. E le verdict était tombé, c'est que yo di ke m te posede e ke m te marye, selon le pasteur Rémy, sous le leadership du berger responsable pasteur Amel Lafleur, que j'étais mariée avec un homme de couleur rouge e ke m te posede, ke m te fè yon pil ale retour. Lè sa w gen ki laj? Oh, 2006, je suis née en 90. Donk, m potko menm gen 16 ans. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Ann ale! Lendi 12 jen 2006, pastè Armel Lafleur egzije paran yo pou vini nan vèy de nwi ak tifi a. Kanpe sou chè, pale an lang, pastè a desann mete men sou minè a, mande pou remèt li timoun nan aswè a menm, sinon dyab ap manje l. Lè pastè a vèy de nwi an fini, li pran m, l al avè m, epi nan maten, m raple m sa byen e byen, manman m di li ke, wi pa, se kounye a, èske m ap ka al ansanm avè l? Li di m, non, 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 si li retounen ansanm avè m lakay la, tout delivrans, tout operasyon sa k fin fèt aswè a la, m pral retounen ranfloure ak demon ankò. Aprè vèy de nwi, pastè ale lakay li Dèlma 75 ak tifi a, mete l nan yon chanm san kabann, se sèlman yon sak ki atè a pou l kouche ak yon bib bò kote l, se konsa lapriyè pa pastè a pral kòmanse. E kote m te ye a se t on chanm on ti jan aleka. Mwen, li vin on lòt moman, li pote yon bagay ban m bwè, ke se Sentespri de Dye ki revele l pou m pran l. E lè l fin ban m bagay la m bwè nan vè gode, e yon gode, gode, e pa gode emaye non, gode aliminyòm, mwen santi m pa byen. Amel Lafleur plonje sou tifi moun yo tankou malfini. Kòmkwa se Bondye k ap delivre l anba demon, Demwazèl la eksplike yo te gentan di paran l se ak demon li marye. Nilton p ap pale, l ap fè yon pil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amèl vyole m la. Li konyen m atè a kòm se, èske se li, swadizan di ke se Bondye k ap delivre m kote m ye a? Sa pa t sifi. Nan kèk èdtan ankò, pastè a rantre nan chanm nan ak de lòt frè, li di. Leve tchanpan, leve tchanpan, ap vin al benyen, vin al benyen kò a, leve tchanpan, vin al benyen kò a. Li vin leve demwazèl la pou al benyen l, paske Amèl pral remèt konpayèl li, Michaël Lissin, pou kontinye travay sa. Sa m te viv kay Amèl la, vyòl Amèl la, lè Amèl detripe m nan nwit lan, sa potko janm anyen. Gen pastè legliz, lè yo wè jipon, zèl pouse nan do yo. Lachè fèb, se modpas pechadò. Koken pase yo, pase chat pa genyen. Se nan yon ti chanm nan lakou kay Michaël, minè a ta pral konnen yon lòt peripesi 'san parèy. Sitwayen sa pa t sispann bat li, vyole l epi fòse l rele l papa. Prezime viktim nan rakonte li pa t gen okenn entimite ak mesye sa yo. Michaël vini, Michaël pran m. Menm si espas la piti, l ap frape m nan mi. L ap frape m anndan. M rele anmwe, pa gon moun ki vin pote m sekou. Madan Michaël, li rele Stani, se Stani. M ap rele Estani, m ap di m ap rele Manmi Ka, m ap rele tout non ki te ka genyen. Paske tout moun te konn rele m Manmi Mika. M ap rele Manmi Mika pote m sekou. Ò, w pa tande demon an. Ò, m pa pitit, m pa manman demon. Sa se lajounen. Men leswa, lè Michaël rantre nan chanm nan, m pa t janm dakò. Michaël tèlman bat mwen lè m rantre nan chanm nan pou m kouche ansanm avè l. Krache nan figi l, kòmkwa se pou chase demon, imilyasyon yo pa t piti. Tifi a vin tonbe ansent pou Michaël Lissin ki ba l remèd, fè l jete l, selon sa li eksplike. Yon moman li di ki te difisil anpil pou li ak doulè tout kalte. M vin ansent, yo te vin di legliz la ke fò m fè 3 mwa fèmen. Menm Amèl pa t gen dwa, kòmsi li vin kanpe l, lè Amèl vini, Amèl pa wè m non. Amèl pale avè l a de. Donk, li vin fè konprann ke se yon lòt gwo dimansyon espirityèl, gwo operasyon k ap fèt. Donk, legliz pa janm wè m. Men tout semèn m fèmen anndan. Alò, lè m di w m pa janm ka soti a, menm twalèt pou m twalèt se anndan yo ban m bagay anndan, m fè l. Paske m tèlman pa t byen, m gen doulè, m gen gwo doulè, gwo doulè. M pa al kay doktè. Mete sou sa, demwazèl la fè konnen Jean Michaël Lissin konn vini ak tout madanm ni nan ti chanm nan, l ap manyen tou de. Michaël Lissin san dout te anvi fè ti krèy li ak pitit fi moun yo aprè pou al preche legliz. Y ap fè bagay, mwen la, y ap fè bagay, n ap fè bagay. M pa ka di non. Li gen fanm ni la, li nan kouche nan mitan de fanm ni. Sa vle di l ap manyen nou toulède? Wi, j'étais une victime consentante. Li rekonèt sa wi devan kabinè denstriksyon. Jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l, tifi a pa t dwe ansent, Amel Lafleur pa kite Michaël monte chè a ankò. Li sou sanksyon, men san l pa bay okenn eksplikasyon ak legliz. Gen anpil moun ki aprann tifi a te vin ansent, yo kite legliz la pou de mesye sa yo. Gen nan fidèl yo kabinè enstriksyon te tande kòm temwen, yo menm tou eksplike de mesye sa yo efektivman maltrete demwazèl la. Pou sa m wè k ap pase nan legliz Bondye jodi a wo. Hey! N ap raple se pou pwòp volonte l Amel Lafleur te deside chanje non tifi a, rele l pito Esther. Tout moun nan legliz la se sè Esther, sè Esther. Se 9 me 2019, demwazèl la pral sove, men mesye yo ki sanble te gen yon lòt plan, te deja fè legliz konnen gen yon mirak ki pral fèt, sè Esther p ap la ankò, se yon ti bebe k ap vini. Fo, jèn tifi a sove anba lanmò sa a. Tout preparasyon ap fèt, yo achte kouto, yo pa kite m sòti, gen tout bagay ki vin vini, nouvo dra, nouvo sesi, nouvo selòt, bon. Epi, men nan aprèmidi yo te di pou tout aktivite kanpe nan kay lan a 4 è. Pandan pou tout aktivite kanpe nan kay la a 4 è, tout moun ap fè sa yo gen pou yo fè anvan. Epi, men kote mwen menm mwen te konn al benyen an, oke, se pa t menm kote lòt moun yo benyen an. Paske yo di m gen demon, demon pa ka benyen menm kote a tout moun. Epi, pandan ke mwen menm, moun nan li menm li ban m al benyen, men e pa t Michael non lè sa, se te yon lòt mesye ki te kanpe ap veye m. Epi pandan m rantre nan douch la, misye fè yon vire, m sove. Fòk nou di, selon enfòmasyon nou dispoze, nan legliz endepandant Pòt Etwat, Armel Lafleur ap dirije, ou pa janm tande kote yon ti gason posede, men pito jèn tifi. Ou pa ta di zafè posesyon sa a, li sexiste. Nan legliz sa, yo aprann viktim yo gen santiman pou bouwo yo, se sa yo rele yon sendwòm Stockholm, kidonk, tout sa chèf legliz la fè se nòmal, se Bondye ki mande sa, anpil nan viktim yo vin abitye, podyab. Antouka, jij enstriksyon Jedilien Fanfan ki te enstwi dosye sa te jwenn bon jan prèv pou voye Amel Lafleur ak Jean Michaël Lucien al jije, jan atik 300, 344, 345 ak atik 278 kòd penal modifye pa atik 2 dekrè 6 jiyè 2005 sou agresyon seksyèl mande sa. Kwè li la, li rete pou lakou dapèl tande dosye sa pou konnen si tout bagay te kòrèk nan kabinè denstriksyon. N ap raple demwazèl sa ki te lekòl lise Marijàn pase 3 lane san al lekòl nan men 2 mesye sa yo pou tretman, paske selon yo li te posede, li te konn tounen koulèv elatriye. Alòske, nan menm epòk sa, nan lekòl li te ye se bèl nòt. Kolèj Ernst Padill t al kontinye etid li, bay yon atestasyon ki pwouve demwazèl la te travay byen lekòl, li pa t gen okenn pwoblèm. Pou kwè li la, jèn fi sa ki lisansye nan dwa te loreya dezyèm edisyon konkou Mèzide an 180 segond. Menm si Armel Lafleur anpil fwa nan mesaj li yo raple lajistis peyi l se lajan ki pale, demwazèl la sou bò pa l kontinye ap mande jistis. Paske je n'ai plus rien à perdre. Sa m te gen a pèd la, m pèdi. M pèdi 3 zan, m pèdi onè m, m pèdi entegrite m, m pèdi sa k te fè m, m pèdi adolesans mwen lakay li. Li pran adolesans mwen trè mal. Men erezman, Bondye nan syèl la fè jodi a, m gen ase zam pou m konbat li. E m ap konbat li jiska ma mort. Alelouya ayayay Bondye beniw Bondye beniw Bondye beniw Bondye beniw Bondye beniw. Antouka yo anpil kantite jèn fi k ap konnen move moman anba men pastè legliz ki ap fè gwo presyon sou yo pou pa denonse yo. Demwazèl sa li menm di li pa pè. Pou lajistis pini l, pou lajistis frape l, pou lajistis dekouraje tout lòt Amel Lafleur k ap fè sa l ap fè deyò yo. Si ke nou t ap konnen konbyen pastè k t ap vyole dwa moun, si n t ap konnen konbyen pastè k ap manyen pitit moun mal, si n t ap konnen konbyen pastè k ap defilfware pitit fi moun deyò sa a, dosye Amel la, si Amel Lafleur li jije, li kondane, s on egzanp li ye. E l ap dekouraje anpil bandi. Maguerson Philistin, Caraïbes FM. Maguerson Philistin, bonjou, an dirèk avèk nou aprè gran repòtaj sa a nou t ap swiv e nou gen enpresyon pandan dewoulman repòtaj la ke nou te nan on, nou te nan dòmi, se nan on rèv nou ye. E sa w sot dekri nou la, se byen laverite e nou te nan on reyalite, Maguerson Philistin. Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou Guerrier Dieuseul. E se vrèman yon plezi pou m avèk nou. Jan n t ap tande l la, se sa, se yon dosye m ap swiv, sa fè plis pase 3 zan. Nou raple n te trete yon òdonans deja nan dosye sa. E finalman, nou kontre ak viktim nan e nou pale avè l, nou chèche enfòmasyon e jiskaske nou fè repòtaj sa, Pierre Renel. Ok, nan dosye sa a, pa gen moun ki nan prizon, ki arete ladan li? Nan dosye a? Non, pa gen, pa gen, pa gen arestasyon nan dosye sa a. Okontrè, jij enstriksyon an, Jedilien Fanfan, jan m di l nan repòtaj la, li aprè enstriksyon li, li te rann yon òdonans ki voye 2 mesye yo al jije tribinal kriminèl, men mesye yo te fè apèl de òdonans lan, nou konnen L'appel est suspensif, lè w fè apèl, menm si w fè yon deklarasyon dapèl, yo pa ka arete ankò. Men dosye sa, li konnen, lajistis se Ayiti kanmenm, li t ap trennen. E finalman, lakou dapèl, te gon pwoblèm tou nan konpozisyon, te gon jij yo te rekize. Men la, dosye a la, m ta di li an eta, y ap gen sèlman pou sinifye enkilpe yo, epi pou dosye a ka pase nan lakou dapèl, pou n konnen kisa k ap di nan kad dosye sa. E mwen flou pa m nan dosye an se temwayaj kote demwazèl la esplike Michael, frè Michael oubyen pastè Michael vin nan chanm nan avèk pwòp madanm pa l e mete li te entre les deux, sa femme et la fille en question, epi l ap fè sèks avèk les deux à la fois. Èske lajistis pa janm tande madan marye Michael sa? Bon, dosye a, m pa nan kabinè denstriksyon, m pa raple m èske yo tande madanm nan, men Michael Lissin wi. 2 mesye yo, yo tout di non, yo voye jete akizasyon yo. Men malgre sa, jij Odilien Fanfan te estime gen ase prèv, sa k fè l te voye yo tribinal pou al jije. Men m panse, a la kou dapèl, tribinal la ka toujou mande pou madanm nan prezante. Wi. Donk ou pa konnen si tribinal la te tande madanm nan, ou pa gen enfòmasyon sou sa? Non, nan kabinè denstriksyon, m pa wè l, m pa wè madanm nan te tande. M ka toujou reverifye sa, ok, men m pa wè sa. Ok. Men jan m di w la, Bob, li toujou posib pou madanm nan prezante tribinal kòmsadwa. Ou menm ki gen chans pale avèk prezime viktim nan, dizon, èske li pataje avèk ou kèk sètifika, sa gen rapò, ann di sètifika medikal? Tout dokiman, Bob, se de 1 a. 100, m pa konnen, tout dokiman ki gen rapò ak dosye sa a, nou gen tout yo disponib, tout dokiman nèt, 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 tout disponib. Des documents ki jistifye efektivman ke yo te vyole l nan ansent kote yo te mete l la. Gen des documents kòm sa? Dokiman, genyen des temwen tou ki, gen moun te legliz la ki ale kòm temwen nan tribinal la, ki di de bagay. M panse sa se yon premye pati nan repòtaj la. Gen lòt repòtaj k ap vini toujou, gen de enfòmasyon m poko bay k ap vini, k ap vini toujou paske se kòm m ta di yon ankèt. Donk sa se yon premye pati, gen lòt k ap vini toujou. N ap tann. Un dossier à suivre, hein. Wi, e nan repòtaj lan, Marc Garçon, nan repòtaj lan, nou tande nan deklarasyon viktim nan ki di ke madanm nan te rekonèt, non, non, kòman? Michael te rekonèt sa. Wi, wi. Li te rekonèt sa. Efektivman, li konn dòmi nan chanm nan a madanm ni a tout tifi a. Ah wi, Michael te fè deklarasyon sa menm? Nan kabinè denstriksyon. Nan kabinè denstriksyon. Wi. Ah wi. Wi. E kòman ou esplike ke aprè yon temwayaj si akablan konsa devan kabinè denstriksyon epi legliz la kontinye ap fonksyone kòrèkteman? Se sa k Ayiti a. Non, non peyi kote yon pastè ki gen non sa, ou enkilpe, epi pou legliz ou still ap fonksyone, kote leta? Kote leta? Ok. Epi, misye gon detèminasyon, yon awogans estraòdinè, e avèk yon elokans kote ke l ap denonse moun, l ap pwente di dwa sou moun. Bon, awogans misye a san limit, epi ki enplike nan yon jan de zak konsa, epi Leta ayisyen rete bwa kwaze. Kijan w konprann sa, Marc Guesson Philistin? Nan yon peyi kote lajistis ap fonksyone tout bon vre, Pastè Amel ta dwe pa ta dwe monte fè legliz. Jamè! Pandan ankèt la. An atandan ankèt la abouti. Wi, toutafè. Menm pou respè pwòp tèt li, pou respè pou fidèl yo, li menm li te dwe mete tèt li, mete l a dispozisyon, ke l pa antreprann. Menm jan m konn wè, ou poko wè lè misye ap sanksyone moun? Bagay estrawòdinè. Li vilipande moun yo, mete moun yo sou plas piblik. Pa gon lè l te sezi telefòn, mande tout moun met telefòn, pran telefòn, bay kòd telefòn. Wi, wi. M ap raple nou gen lòt viktim, se pa pè yo pa temwanye. E m swete yo ta Wi, gon lòt eskandal la, wi, lòt frè a la, nan gwo lòbèy la. Wi, si e te mwen menm li ta kouri fè kout volan, plonje sou mwen. Gade dosye a nan men m la, tout bagay yo nan men m. Mwen pou respè pou legliz, wè m, wè m, wè, wè m pa manyen l. M pa, men dosye a, m te moutre nou dosye a, wè m pa, wè m pa manyen ni, m pa manyen ni. Nèg ki te trete m zago loray la, m gen bagay la, m gen bagay nan men m. Men pou pwoteje legliz ke m sòti a, m pa manyen l. Marc Guesson, merci du courage, félicitations. Quelle histoire! El crapu. E ke la justice fè travay li.